M ap di bonjou a tout gran piblik mond lan, e espesyalman paj SOS Ayiti, ki se paj ki toujou mete nou alamòd de meteyo kominikasyon etanke Ayisyen. Non pa mwen se Brena Malouti, etanke mwen deja konnen, gen moun ki konnen, gen moun ki pa konnen, mwen sòti dirèkteman di kote de Côte de Fer. Ok? E mwen ap viv Repiblik Dominikèn, sa fè plizyè fwa mwen toujou dòmi, mwen fè yon sòt de revelasyon. Chak fwa ke Gran Mèt la, Gran Kreyatè a, Papa Bondye ki anwo nan syèl la toujou fè m fè yon sòt de revelasyon. Pafwa m toujou konn ap pataje yo anba paj SOS Ayiti, m konn pataje yo sou Facebook, m pataje yo nan plizyè paj nan ki egziste, plizyè moun ki nan mond lan ka wè l, sa k pale kreyòl. Gen m konn pataje an fransè, gen m pataje an espanyòl tou. Depi avan kowona a vini, mwen te fè yon revelasyon, mwen pa t konprann. Atake yo te montre m yon sin ki pral vini, m pa t konprann ki sin li te ye. Yo te di m ke pou m pataje mesaj la ak mond lan. E a chak fwa ke m fè mesaj yo pase, men etanke pitit malere, mwen se yon pitit sòrèt, jan moun yo konnen an. Pafwa, vwa nou pa rive lwen kote l ta sipoze rive yo vrèman vre. Mank, e sa rele neglijans, mank de pwokirasyon, sitou pa rapò a sitiyasyon peyi nou. E mwen wè ke chak fwa ke pou m ta rive fè mesaj yo pase a mond lan, mesaj la pa rive kote l ta sipoze rive yo vre. Te gen yon fwa mwen fè yon revelasyon, mwen t ale, mwen te pran sa kòmsi yon jwèt. Epi yon bon lòt fwa ankò mwen vin dòmi, mwen wè Granmèt la retounen frape pye l sou mwen. Epi li di m si m pa fè mesaj yo pase, malè sa yo k ap pase a, èske m ap ka sipòte yo? Epi mwen dòmi, mwen retounen dòmi ankò, mwen ale, m fè neglijans, m pa bay revelasyon an. Kounye a la, lè l retounen vin frape pye sou mwen, m ale m antre sou Facebook mwen, m fè pataj lan yo. Ok. Kounye a la, yèreswa mwen dòmi, mwen wè li parèt, li di m konsa, ale nan radyo ki pi piblik nan peyi Dayiti a, nan radyo ke nasyon an tande a. Pèp ayisyen an ka tande, ki ka fè mesaj la pase a tout mond lan. Li di m konsa, di moun k ap dirije peyi Dayiti a yo. E li gen kontwòl peyi a wi, li wè sa k ap fèt la yo. Men, tout sa k ap fèt la yo, li pral fè pèp ayisyen an konnen li se gran Dye kreyatè a, e se sèl li menm pou pèp la adore. Kounye a, mwen di konsa, o, mwen menm ou bay pase mesaj sa a, vwa m pa rive ase non. Pou m ta fè mesaj la pase. Eskize m wi mezanmi. Paske gen de bagay m wè nan dòmi sa. M pa ta swete Bondye, kòm e Bondye k ap fè. Si yon moun pral viv bagay sa yo nan je klè, gen moun k ap mouri san e pa frape yo frape. Ni pa pou di w ke y ap pral faktire nan anyen, y ap mouri se jis pa ap tiye yo. Epi mwen wè, li di m konsa, di pèp ayisyen an yo pa vle chanje, yo rebèl, li fè tout mwayen pou yo antre lakay yo, yo pa vle antre. Lè a pral rive, li pa ka sipòte ankò, paske fò l fè sa l ap fè a. Fò l trase yon egzanp a mond lan, e fò l fè mond lan wè Ayiti se yon peyi ke l renmen, e l pral devwale Ayiti, l pral fè Ayiti vin tèlman bon, menm li menm li pral renmen Ayiti twòp. Epi li di m konsa, gade byen pou wè. Mezanmi, mwen wè gen yon bagay ki vin ap pase. Gen yon siklòn ki vin ap pase. Men avan siklòn nan, li di m konsa pou m di chèf leta yo, pou leta yo mete yon sòt de brigad ki pou al pale a tout malere yo ki nan mòn yo, sa ki an pwovens yo, sa ki lavil yo. Si yo te ka kite Pòtoprens, li t ap pi bon. Paske li di sa k pral pase a se yon egzanp l ap ye pou Pòtoprens, paske gwo van k pral vante a pral vante dirèkteman, li pral sòti nan Pòtoprens, ki pral bat tout pwovens yo. Epi li di m konsa pou chèf yo di malere yo, ni sa ki an pwovens, ni sa ki aletranje yo, pou yo ale andeyò yo, nan vil pwovens yo, nan zòn pwovens yo. Fè kay tankou ansyen granmoun lontan te konn fè, li di yon sòt de, m wè l ap montre m yon seri de ti joupa ki fèt avèk pay. Men kòmsi m wè yo kouvri avèk pay kokoye, pay latanye, pay palmis. Men yo kouvri de bò. Sa vle di ke nan jan yo kouvri a, e pa pou di yon kay ou pral fè, pral di ou pral fè pòt, e sèlman ou ka fè yon ti kote pou antre, tankou jan granmoun yo rele sa, yo di yon ti joupa. Li di, di moun yo fè ti joupa a, konsa l di. Li di, di moun yo chak fanmi ki egziste sou tè a, fè yon ti joupa. Pa gen w ap fè w ap di w te gon kay blòk, kay ou gen pil fè, kay ou asire, kay ou gen pwoteksyon, ou antisismik. Li di sa k pral pase a, se yon egzanp l ap ye pou mond lan. E se yon egzanp l ap ye pou Ayiti. Li di atake pèp ayisyen an, sa k pral pase a, ata tout vwa pèp ayisyen an pa mete tèt yo ansanm pou yo reponn, pou yo di ke Granmèt la, gran Dye kreyatè a, ou se sèl Dye, ou se sèl wa nou menm nou pral adore, tè a p ap janm sispann tranble. Mezanmi, mwen wè yon tranbleman de tè, pou mwen, sa e pa tranbleman de tè m ta rele l, paske se yon bagay ki pa kanpe menm pou yon segonn. M pa mande Papa Bondye pou bagay sa ta pase nan peyi a, mezanmi, paske p ap gen moun k ap ret ankò non. Mezanmi, w ap rele anmwey. Vwazinay pa tande w non. Vwazinay la kòmsi si l tande w, menm li menm li pa kapab. Paske m rive yon degre, moun pa gen kote pou yo rete, tout moun frèt. Pa gon moun ki ka menm brannen ponyèt li. Se ke tout kote mouye nèt, tout kay kraze, tout moun mouri. Si w jwenn, si w ta voye je w yon grenn moun ki rete, se kòmsi se yon mirak grenn moun ki rete a ye. Epi lè l resi pale, se kòmsi chak lè vibrasyon tè a, se kòmsi m ta di w mezanmi, se kòmsi ou mete yon timoun sou yon branch bwa anlè, epi ou menm ankò w ap souke branch bwa a, pou wè si w a lage timoun nan atè, se kòmsi m wè se yon bagay konsa. Epi tè a ap fann de bò, yon seri de bagay k ap, kòmsi m ta di w, yon seri de gwo flanm, men kòmsi m ta di w se yon vòlkan, men pa yon vòlkan li ye, men kòmsi se chak lè tè a vibre, bagay la soti, e kòmsi yon sòt de gwo vapè. Li di wè tankou Pòtoprens sa a, gade, se yon machin li pral, se moulen li pral moulen tè Pòtoprens lan. Li di gade tout move grenn yo ki pa vle peyi a chanje, kè yo p ap chanje yo. Li di fwa sa p ap gen youn k ap rete. Li di Ayiti sa pral tèlman vin bèl, Ayiti pral tèlman dous. Menm li menm, l ap vin tèlman renmen Ayiti. Lè pral gon mesaj ki pral pase pou pèp ayisyen, pou grenn moun ki pral rete yo, pou nasyon ki pral rete a yo. Li di konsa, grenn mesaj la pral pase nan syèl la. W ap annik rete konsa, lide w ap di w gad syèl la, si w gon malè k pral rive w, w ap gentan wè mesaj la ekri nan syèl la. Lè w ap kwè sèlman. W ap annik rete konsa, ou gon fanmi w ki sòti, si w bezwen kominike a moun nan, w ap gade nan syèl la, w ap wè imaj la, w ap wè kominikasyon an ap dirèk avè w. Tèlman l moutre ke l pral renmen pèp ayisyen an. Men mezanmi, li montre mwen, mezanmi, mwen m gen de bagay mwen wè, m pa kwè, mezanmi, bagay sa yo, pou jan ke mwen wè bagay sa yo, m pa ta mande Papa Bondye pou bagay sa yo pase. Li montre mwen van, van k ap vante a, mezanmi, van soti dirèkteman vre nan Pòtoprens. Mwen wè kay lakay mwen, pwovens lakay manman m ak papa m. Epi koz manman m anndan kay la, manman m ap viv toujou ak papa m, koz manman m anndan kay la avèk yon timoun, e pandan mwen menm ak yon gran frè m, m wè n ap kouri, men pèsòn moun pa ka mache kanpe, tout moun se koukoube kò w, tèlman w frèt, ou vin koukounan. Epi tout moun se do bese y ap mache nèt, atè, tè plat, epi lè w ap mache do bese a fò, e pa nan fas van k ap soti sou Pòtoprens lan, e kòmsi m ta di w fò w ta omwen dan yon mòn. E kòmsi kounye a ou tande sa k ap vin sou tèt ou a, men van an toujou ap vante w wi, men depi w kanpe l bwote w. Se mache do bese epi m wè mwen ak yon frè m n ap kouri n ap di manman m, rale kò w anndan kay la paske kay la pral rache. Epi vrèman vre nou gade manman m annik sòti nan kay la avèk tout ti pitit la, kay la rache fas e fas anba. Sa e pwovens kay la ye sou Kotdefè. Kay la rache pase fas anba epi nou menm nou pase nan bò, n al nan ti kounouk lan kote l te moutre nou an. Mezanmi mwen gade m wè pye bwa yo. Van an tèlman, se kòmsi m ta di w kòman yo rele bagay sa ki te pase yon fwa yo di, ki konn pase e. Gon jan yo rele bagay sa, yo rele sa wi, ki konn pase, ki konn pran kay avèk tout moun ladan l, ak tout machin nan, mwen wè se kòmsi se yon bagay konsa k ap pase. Men, gade, pye bwa yo rache kòmsi m ta di w jan w wè moun ki vwayaje, ki aletranje yo, jan w wè gon sòt de aparèy ki konn annik ale yo plante nan rasin ak tout pye bwa, ki rache pye bwa ak tout rasin, pou al plante nan gwo otèl la yo, se kòmsi mwen wè se yon, se van an tèlman frajil, se konsa li ye. Se rache pye bwa yo avèk tout, epi gade, se pa pou nou bagay k ap pase atè la non, se anlè. Epi ou menm pandan w ap mache do bese, si w ap mache do bese, fò w ap gad dèyè pase Pye bwa, branch bwa k ap vini, kay, a tout machin k ap vini. Bagay la tèlman frajil, gon seri de machin, se kòmsi ou wè van tèlman pase ou wè machin yo, a distans ou wè bagay la ap pase, kòmsi van ka pran yon machin de Pòtoprens, li ka ale nan yon pwovens ansanm avè l, tèlman bagay la frajil. Li di pou pèp ayisyen an mete tèt yo ansanm, pou yo mande padon. Li di pou pèp ayisyen rekonèt ke se li menm ki se sèl Dye. Li di toutotan nan sa k pral pase a, toutotan pèp ayisyen yo, pouvwa yo pa ini, pou tout repete ansanm, kèlkeswa kote w ye a, w ap gen yon koneksyon k ap fè w repete sa ansanm, pase gwo mouvman k pral fèt yo ap fè w repete sa ansanm kanmenm. Pase gen jan tè a pral tranble a, mezanmi sa e pa tranbleman de tè li ye non mezanmi, mwen bagay sa m pa konn ki non m ta ba li ankò pase pou jan m wè bagay la, lè fini l pa kanpe menm. Li pa kanpe se zik nèt ale se vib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  se atake gade se kòmsi chak moun pral rive yon degre kè w pap ka sipòte ankò m kòmsi santi kè m anvi bloke m di papa silvouplè padone nou non konsa m wè m di nan dòmi an m di papa nou rekonèt ke ou menm ki se sèl gran kreyatè ou menm ki se sèl wa ki se sèl chèf wi M wè epi m wè nan zòn, poutèt sa sèlman m annik di a, nan zòn kote m ye a, tranblemanntè a, mwen santi l ap pase fò. Men, nan vitès ke m santi l ap pase nan zòn kote moun ki poko di sa a yo, se pa menm bagay. Lèfini, li di moun ki rete bò mòn yo, sa e chèf leta yo li di sa, pou chèf leta yo al fè moun yo swiv ki kote lavalas konn pase ravinaj yo. Ti lavalas, li di moun yo, pou moun ki pa gen chèf leta ki rive, kontwole pou tèt pa w. Gade pou w wè ki kote w wè ki gen ti kras tè blanch, ti grenn ti sab blanch. Li di depi w wè lavalas la konn met tèt la, pa fè ti kay yo la. Kote ki gen ravinay, gwo dlo. Li di pa mete tèt nou la, pa fè ti kay yo la, paske sa k pral pase a, van pral anraje, tè a pral tranble, epi ravinay, mòn pral chavire paske li pral rebati Ayiti. Li di l pral refè yon lòt Ayiti. Silvouplè, yon moun ki ka fè mesaj la pase rive jwenn chèf leta peyi yo. Li di fè chèf leta yo mete manje lakay yo, paske sa k pral pase a, p ap gen manje. Li di tout moun ki ka komemore, mete papye plastik nou yo, mete ak de nesans nou, papye enpòtan nou. Li di mete, mezanmi, mwen wè twòp bagay. Li di mete yo nan papye, mete yo nan papye plastik pou yo pa pèdi, paske li di, pa, si gon moun ki pral rete, se kòmsi ou menm ankò pral bliye nan ki fanmi ke ou te ye, ou pral bliye ki moun, paske ou pral vin gen yon lòt konesans, p ap gen afè bagay moun pral sèvi mistik ankò, e pou di moun pral di dyab, p ap gen bagay sa yo, tout moun pral adore yon sèl Dye, paske li di manje p ap donnen vit non, pral gen yon tan grangou, moun pral, nan moman sa pral pase a, pa gen moun k ap panse ak manje, paske tout moun pral panse ak vi. Ou p ap menm sonje si w te gen yon moun ki te mouri, paske ou pral santi dèske ou menm w ap viv toujou, w ap wè se yon mirak. Epi li di konsa, poutèt mwen, pou chèf leta yo ale fè moun yo, e voye espesyalis ale nan mòn yo, ale ede malere yo, fè yo kite kay yo. Li di tou, pou nou priye avan moman sa yo rive. Li pa di m egzakteman ki lè sa ap pase, men li di dat la rive, pa gen tan ankò. Li di Ayisyen ou wè k deyò yo, ki pa vle rantre yo, yo mèt kite yo. Gen sa ap pran yo nan wout, kote l pran yo lan, se la tout afè yo ap pase. Gen moun k ap nan wout ki p ap gentan rive. Li di gen moun ki pral nan mache ki p ap gentan rive lakay yo. Li di gen moun k ap gentan sou yon milèt, tèlman sa ap frajil, menm milèt la ou p ap gentan desann. Sa e pou moun ki pwovens yo. Tèlman bagay la rèd. Epi li di konsa, pou moun yo di malere yo deplase bò tèt mòn, kote yo wè tè a te demi fann, kote tranbleman de tè a te pase, tè yo fann yo, pou moun yo kite zòn sa yo, pase tè sa yo pral separe ale anba. Mezanmi, gen kèk bagay mwen wè. Epi tou dènyèman, premye lòt, m te fè lòt revelasyon an, w ap wè kote m te pataje l. Epi sa mwen fè avan yè swa, m pa t pataje l. Epi m di, m leve maten an, m di kèt, poukisa m fè revelasyon sa yo, m pa pataje yo? Epi pandansetan, lè m di kèt fò m di sa ak radyo a, kounye a, epi li di konsa, malè a ou menm wi, si w pa fè mesaj la pase avèk chèf leta ayisyen yo, ou p ap ka responsab tout nan moun sa yo non. Kounye a m di wi. Kounye a li di konsa, m ap wè kisa w pral fè nan tranblemanntè sa k pral pase a, e w p ap mouri. W ap sipòte yon doulè ke menm ou menm ou p ap ka sipòte l. Si w pa fè mesaj la pase, malè a ou menm si w fè mesaj la pase a yon chèf leta ki arive tande mesaj sa a, li pa fè l pase pou nasyon an, se moulen l pral moulen anba machin nan e l p ap mouri. Epi mwen wè, li di m konsa pou mwen di pèp la, pou yo ini yo. Pou pèp ayisyen yo rantre, sa ki deyò yo. Li retounen pale m de afè vaksen ankò, mezanmi. Chak fwa li pale m, mezanmi, li pale m de vaksen an, li di, di pèp ayisyen an, silvouplè, pa vaksine. Mezanmi, li di m, di pèp ayisyen an menm 3 fwa. Mwen di, silvouplè, pa vaksine, pa vaksine, pa vaksine. Li di m sa konsa, li di, se yon egzanp mwen pral trase nan mond lan pou vaksen sa a. Konsa l di. Li di, sonje m te di w, moutre yo sin nan wi. Epi li retounen di m konsa ankò, wè si w te fè mesaj la pase, mwen t ap ba ou yon sèl mo. Gon maladi k pral vini nan mond lan la. Mwen t ap ba ou yon sèl mo, avèk mo sa ou t ap mache geri tout moun nan chak peyi. Ou t ap annik ale ou lonje men w, ou t ap mache geri moun nan chak peyi. Mezanmi, mwen pa konn ki maladi ki pral vini. Silvouplè, pèp ayisyen, mwen te yon moun ki te enkredil. Mwen te fèt nan levanjil, m te konn toujou pran sa nan jwèt pou moun ki rekonèt mwen k pral tande m. Men lè m vin rive yon degre, aprè jan m vin wè mond lan vin ye, m chwazi aksepte Jezi pou tèt mwen. Mwen ta swete yon moun k ap viv nan mond sa, silvouplè, ann nou rekonèt, menm lè ke w poko konvèti, men ann nou rekonèt gran kreyatè a, Papa Bondye, se sèl wa, se sèl li menm pou nou adore, paske li vin rive yon degre, li fache, li frajil, li vin di, Li vin wè e l di l pral pase Ayiti anba yon machin, p ap gen moun k ap sèvi dyab ankò. Silvouplè, yon moun ki ka fè mesaj la pase jwenn yon moun parèy ou nan gwoup ou, kèlkeswa, silvouplè ede m fè l pase. Paske mwen si yon moun vle tou ou ka swiv paj Facebook mwen yo, m toujou fè chak lè m fè revelasyon yo, chak lè l pale avè m yo, depi avan piki kowona a vini, mwen fè revelasyon, mwen pataje yo, w ap wè gen moun ki toujou ap pase sa sou jwèt. Silvouplè pèp ayisyen, nou youn lòt fè mesaj la pase. Ede mwen paske se nan sans sa mwen menm mwen pa responsab, li fè mwen wè mesaj la, mwen fèl pase nan sans ke m kapab mwen menm mwen pa ka rive jwenn okenn chèf leta ayisyen, se yon malere ke m ye, yon moun ki ka ede m fèl rive kote w kapab la silvouplè.